Bonjou, bonswa tout moun, n ap di yo byenvini avèk nou jodi a pou yon nouvo videyo sou chanèl la. Chanèl pa nou an ki se chanèl Wood Motivation. Nouvo videyo nou gen pou jodi a se yon freestyle pou manman by Wilboy Le Comique ki se yon konpozitè, yon rapè, yon slamè ki fè pati de Team Motivation. Team Motivation se yon team ki trè motive chak jou k ap pote bèl videyo pou nou e bèl panse pou nou. Donk n ap di nou ann ale gade ansanm avèk nou. Pa neglije abone avèk chanèl la e pa bliye toujou pataje videyo yo pou nou. Se sèl fason ke ou kapab ede nou grandi chanèl la. N ap di ou mèsi, ann n ap kwaze talè. Ti Wilboy le comique, Slam, Kisa k yon manman? Kisa k yon manman? Yon manman se yon benediksyon, se yon akouchman ki douloure. Yon manman se yon fanm kò blende, po l se boukliye, se yon fanm ki chaje ak santiman vigoure. Yon manman se yon melanj de jwa ansanm ak tout tristès. Se yon fanm ki konn renmen san kè nan men, m ap ba yo love la sou yon ti tèks. Se yon fanm ki p ap pran pretèks. Yon manman se yon satisfaksyon, yon kontantman. Se yon fanm malgre dezespwa ki pa janm aji ak mekontantman. Yon manman se yon sakrifikatris, se yon mak sikatris. Se yon fanm k ap pran tout kouraj nan moman difikilte epi k ap fonse plis. Malgre dlo nan je l aksepte vi a konsa e menm sikatris. Anplis, yon manman se yon sin lanmou, afeksyon, emosyon. Se yon fanm ki pa pè oze, ki prè pou l pran tout risk san poze, men ki toujou vle pitit li aji ak prekosyon. Men atansyon, nan tout règ gen eksepsyon. Wi. Yon manman se yon fyète, yon manman se yon remèd, yon manman se yon fèyte. Yon manman se yon fanm ki met prenn pou l jwe wòl yon papa. Yon manman se yon fanm ki djanm vanyan pou pitit li pa nan. Yon manman se yon brave danje, se yon fanm ki pito ret grangou pou l bay ti tchovi l yo manje. Wè. Lè m pale w de manman, m pa gade sou koulè, sou aparans, ni sou ran sosyal. Tout manman se manman, kit ou se premye dam gwo zouzoun, ni menm yon ti machann Kwabosal. Ou menm k ap tande tèks sa, sa ka rive distans oubyen lanmò pran sè w ti pa w la li ale. Men kite m di w, ou ka pèdi manman w fizikman, men l p ap janm separe de ou santimantalman. Koz lanmou l gen pou ou a p ap janm disparèt, paske menm lanmò p ap ka efase santiman pa l lan. Yon manman pa ta dwe gen yon jou nan ane a pou l fete. Yon manman se chak segond, chak è, chak jou li ta dwe onore l. Lavi yon manman se tankou yon labirent. Yon manman se yon bon grenn jwè, yon ki itilize tout fent avèk tout taktik. Yon manman se yon teyori ki toujou an pratik. It's Wilboy le comique. Se motivasyon, Wood Motivation, Dave Johan Promo. Se sa ki yon manman. Yeah, se sa ki yon manman. N ap di w yon gran mèsi dèske w te swiv videyo a avèk nou jiska lafen. E n ap di w pa bliye toujou abòne avèk chanèl la. Peze ti klòch notifikasyon an. Se sou pèsonalize, mete li sou tout. Mèsi. N ap kwaze lòt semèn pou yon nouvo videyo.